aktivite Polis Nasyonal mennen pandan mwa jiyè a pou rive debi mwa out la. Nou genyen plizyè ka aksidan ke lapolis rive anrejistre. N ap atire atansyon popilasyon an pou yo pran anpil prekosyon pandan gen lòt desizyon ki pral pran. Genyen 25 moun ki rive pèdi lavi yo nan aksidan sikilasyon. Genyen 29 lòt ki rive blese. Gen 685 moun lapolis rive pwosede avèk arestasyon yo. Genyen 24 zam ki rive sezi. Genyen 12 veyikil ki sezi. Gen 19 timoun ke lapolis rive jwenn y ap travèse fwontyè a avèk yo e gen 11 arestasyon ki rive fèt pou pandan y ap travèse avèk 19 timoun sa yo. Genyen 16 bandi ki rive stope. Genyen 8 moun ki rive lèche. Pou aktivite ki gen rapò avèk direksyon depatmantal Lwès 1, nan dat 25 jiyè, gen arestasyon Smay Paul. Se nan Kenskòf ke lapolis rive pwosede avèk arestasyon mesye sa a, kote yo te jwenn zam lapolis nan men mesye sa a e yo rive pwosede avèk arestasyon li, kounye a l ap reponn kesyon lapolis e li gen pou li defere lajistis pou al bay plis esplikasyon pou l di sa zam sa a t ap fè nan men l paske zam sa a se te pwopriyete Polis Nasyonal Dayiti. Genyen Ganou Cadestin nan Christophe Chanel, Kafou, lapolis rive pwosede avèk arestasyon li pou menm dosye sa a, kote yo jwenn zam lapolis nan men l tou. Li pral genyen pou l reponn kesyon lajistis pou zam sa yo te jwenn nan men l e l pa t gen dwa pou zam sa a nan men l. Genyen arestasyon Jean Sylvestre Adras Camille nan dat 26 jiyè, lapolis nan Leyogàn rive pwosede avèk arestasyon mesye sa a. Mesye sa a yo arete li pou asasina polisye Kadhafi. Gen moun nan popilasyon an ki denonse l, yo di l se youn nan pami bandi ki te rive asasinen polisye sa a e lapolis rive pwosede avèk arestasyon l. Nan dat 29 jiyè, yo defere nan pakè Pierre Nickelson, Jerry Géronette, Francky Prophète, Jean Baudelaire Valcin, Fritzner Jean Louis e Willerme Joseph, moun sa yo, yo te jwenn yo an flagran deli kote yo t ap detounen kamyon machandiz. Genyen Jerry Derilus, Edinaniel Julma, Joël Saint-Fleur, Junior Paul, Clairville Davidson, Edouard Louis-Mé. Moun sa yo, lapolis rive pwosede a entèpelasyon yo e yo deja defere nan pakè, kote moun sa yo te enplike nan asasina 3 polisye ki te fèt nan sou-komisarya Lasalin. Nou sonje nan dat 5 pou rive 6 jen, te gen 3 polisye ki te rive pèdi lavi yo nan zòn sa a, e lapolis pwosede arestasyon moun sa yo nou sot site la e yo deja defere. Genyen polisye BAF, ki se Brigad dè zafè finansyè e ekonomik, ki se yon antite ki anndan dcpj. Antite sa a rive pwosede a entèpelasyon Kersen Leandre, Bazilè Leriche. Moun sa yo te rive denonse pa Jean Pierre Genel Charles ki te jwenn arestasyon l tou. Moun sa yo, yo amize yo achte machin nan men moun. E lè yo fin resevwa machin sa a, yo ba w yon chèk. E chèk sa a san pwovizyon. Ou dimwens, chèk sa a, li ou pral tire l sou yon kont ki deja fèmen. E gen 8 plent ki te deja pote pou moun sa yo, 8 pwopriyetè de veyikil. Genyen 10 milyon goud ke moun sa yo te gentan rive pran nan men moun sa yo. E lapolis rive pwosede a entèpelasyon yo, y ap kontinye travay sou dosye a pou yo jwenn tout lòt moun ki enplike nan rezo sa. Pou dosye ki gen rapò.